Christian Emmanuel Sanon, kiyès misye ye? Misye fèt Jakmèl, ann Ayiti, an 1956 e li etidye biyoloji New York e aprè li etidye Repiblik Dominikèn. Misye genyen yon kanal YouTube, li gen kèlke videyo ki pa gen twòp odyans, nan moman n ap pale la pa gen anpil abòne. Misye se youn nan nèg ki se yon antreprenè, sa n te ka rele yon antreprenè an fayit, paske li deklare yon dèt ki evalye ak anviwon 400 mil dola selon Miami Herald. Misye tou te pèdi yon kay a Brandon, toujou Ozetazini, kòt pèdi kay akoz pwosesis jidisyè sandout paske li pa t ka fin peye kay sa. Misye gen plis ke 20 tan depi l ap viv Ozetazini. Men misye tou, li anrejistre kòm pastè de yon legliz ki li menm twouve l nan Taba e misye tou li anrejistre kòm responsab Radyo Tele Vasco. Nan videyo misye genyen sou YouTube yo, misye prezante tèt li tankou yon lidè, yon reprezantan nasyon an, yon moun ki kwè nan lidèchip e nan youn nan se yon moun tou ki ka sove nasyon an daprè sa ki di nan videyo. Men yon antreprenè ki an fayit, nou konnen trè byen Emmanuel nan moman n ap pale la a, li nan men otorite jidisyè nan peyi Dayiti paske li akize kòm youn nan sèvo, youn nan moun ki te la pou fè rekritman pou moun mèsenè ki te vin fè zak sou prezidan de la repiblik la. Sanon se medsen malgre daprè tout rechèch Miami Herald yo pa jwenn okenn lisans ki anrejistre an Florid ki pwouve ke misye se medsen. Men misye gen plis ke 9 antrepriz, yon pakèt antrepriz ki anrejistre sou non l. Genyen antrepriz enèjetik, genyen imobilye, gon pakèt antrepriz ki anrejistre sou non l malgre gon pakèt tou ki an fayit, donk ki inaktiv, ki p ap fonksyone. Bon, an reyalite, Sanon se pa yon nèg ki twò piblik, se pa yon nèg ou jwenn twòp done de li vrèman, se yon nèg ki plizoumwen pa gen twòp enfòmasyon k ap sikile sou li. Ann ta di, se yon nèg ki te vrèman dans l'ombre e d'un coup ki pran tout medya ke nasyonal ke entènasyonal, tout moun ap pale de sitwayen sa a, li menm ki se yon Ayisyen ki fèt ann Ayiti, prensipalman Jakmèl, se yon antreprenè malgre anpil nan antrepriz li yo fè fayit. Sitwayen an te deklare ke li touche 60 mil dola pa ane. Donk, se pa yon moun ki rich pa rapò ak sa li deklare. Pa gen twòp dosye lajistis sou do misye, si byen ke yon kontravansyon ke misye te pran de sa il y a quelques dizaines d'années, yon kontravansyon pou kondwi li t ap kondwi. Apre sa, se yon kay misye genyen yo te sezi. Pa gen twòp dosye lajistis sou do l. Se an gwo sa nou jwenn kòm enfòmasyon sou Christian Emmanuel Sanon, youn nan non ki ap repete nan tout medya, ke l te ann Ayiti, ke l te nan tout lòt peyi, tout medya k ap pale de dosye lanmò prezidan Jovenel Moïse la, yo pa janm neglije yon segonn, depi aprè dènye konferans lapolis fin bay la, yo toujou ap site non Christian Emmanuel Sanon kòm youn nan gwo responsab ou ankò kòm youn nan sèvo nan dènye zak asasinay ki fèt sou prezidan peyi Dayiti.